Nèg yo pa konn kilè wòch la fann. E pandan wòch la fann, Jezi Kris deja o syèl. Bondye beni w. M ap pale a legliz la. Bondye beni w. Bondye beni w. M fè yon ti bak, mwen fè yon ti bak. M genlè ale twò vit avan, m fè yon ti bak. Fòk ou kapab pran konsyans jodi a, Jezi Kris pa nan tonbo a, men lè pou l te soufri a, se te pou mwen menm ansanm avè w. E jodi a, pa gen pèsòn ki aksepte soufri pou pèsòn. Men m vin di avèk yon moun, lè w dakò wi pou w bay ou nan Bondye, lè w dakò pou w sèvi Bondye, se kòmsi se yon pon, fòk ou dakò pou moun pile w, fòk ou dakò moun pase sou ou. Men kite m di w yon bagay, Jezi te aksepte, se sa k fè l malgre l ap pale, ke li di antanke sèvitè ou sèvant de Dye, si w dakò pou w sèvi m, Fò w dakò soufri pou mwen. Si w dakò pou w sèvi m, fò w dakò pran kwa a. E Jezi Kris te dakò pran kwa a. Li bite avè l, li tonbe avè l, li leve avè l. Malgre, amèn wi, nèg yo fè mansonj, li aksepte. E m vin konprann yon bagay, Jezi Kris si lakwa, Pandan l sou kwa a, yo pran de brigan, yo mete youn adwat, yo mete youn agoch. Pandan nèg, gade wi, youn nan brigan yo gade Jezi, li di, Nèg ke vouzèt, poukisa w la? Kisa w vin fè la? Konnen m konnen papa w, kisa papa w ka fè? Jan m konnen w, ayayay legliz la, gen de lè w pral rive, pou Jezi yo pral di w awogan, pou Jezi yo pral, ayayay, pou Jezi yo pral di w gwo kòlèt, pou Jezi yo pral di w genlè w panse w se moun pase m, pou Jezi wi, pou Jezi yo pral ba w tout non, gade kite m di w yon bagay, gen yon lè w pral rete, malgre amèn wi, legliz la konnen se pastè w ye, malgre yo konnen w se dyak, malgre yo konnen w evanjelis, malgre yo konnen w prezidan dam, malgre yo konnen w prezidan lajenès, men an verite, y ap parèt sou ou, y ap di Ismayèl, vin jwenn mwen. Èske se dwa l? Èske se dwa l? Men non, e koute byen wi, Ismayèl pa chita nan menm ban lekòl avè w. E non sèlman li pa chita nan menm ban lekòl avè w, Dye pase a yon lòt dimansyon. Li gen yon non ki se minis Mike Bellis. Si w pa ka di l minis, ou wè ti ou pa ka ap repete non l konsa, paske Dye deja pase bò kote l, li tranble l avèk yon gras. Fò w respekte sa. Men poutèt non Jezi a, fò w dakò yo trete w Ismayèl, pa t pwoblèm. Menm ke yo trete w Franswa, pa t pwoblèm. Se poutèt non Jezi a. Paske kite m di w yon bagay, ou pral rive nan yon dimansyon nan levanjil. Papa pa k konprann ou. Manman pa k konprann ou, madanm pa k konprann ou, mari pa k konprann ou, pitit pral di se fou ou fou. Gade wi, kite m di w yon bagay, jan Jezi pran w lan, se pa konsa l te pran m, jan l woule wòch la pou ou a, se pa konsa l woule l pou mwen, jan l te fann wòch la pou ou a, e pa konsa l fann li pou mwen. Gade kite m di w yon bagay, ou gen chans jodi a, Jezi jwenn ou nan le ayayay. Jezi jwenn ou nan levanjil wi.